Hey guys, mwen kontan avèk ou pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Nan videyo jodi a, mwen vin montre ou se kòman pou kapab telechaje WhatsApp Delta, meyè WhatsApp Delta sou telefòn Android ou oubyen sou iPhone ou. M ap konseye ou pa telechaje aplikasyon sa ni sou Play Store, ni sou App Store zanmi m. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou youn nan navigatè n ap sèvi avèk sou telefòn nou an. Kòm mwen gen Chrome, nou prale sou Chrome. Lè nou rive sou Chrome, nan espas de rechèch la, n ap tape telechaje WhatsApp Delta mòd APK. Ok, lè nou rive la, n ap gade la. Ok, lè nou rive la zanmi, mwen konseye nou telechaje l sou sit sa ki rele Malabida. Paske sa se yon sit ki vrèman fyab, tout aplikasyon ki sou li se de aplikasyon ke ou kapab fè konfyans. Nou klike sou li la. Pa bliye zanmi m, si w potko abòne avèk chanèl la, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage yo. Ok, trè enteresan. Ok, kite pous ble a pou nou zanmi m. Ok, n ap klike la kote ki make WhatsApp Delta a la. Nou klike sou li la. Ok, nou wè zanmi m. Nou desann. N ap gade kote ki make download la, nou klike sou li. Ok. Lè nou fin klike sou li, w ap wè anba a la kote ki make, bon m montre nou byen. Li make telechaje, nou klike sou li. Ok, otomatikman zanmi m WhatsApp Delta w la gentan ap telechaje. N ap klike sou detay anba a la pou n al gade. Ok, men WhatsApp Delta a la zanmi m l ap telechaje. WhatsApp sa ap pran 77 megabay. N ale. Men ni. Se konsa zanmi m pou w kapab telechaje WhatsApp Delta sou telefòn ou zanmi m. Si w potko abòne, fè sa. Lè w abòne, n ap toujou pote yon pakèt videyo k ap vrèman enteresan sou chanèl la pou ou zanmi m. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.